Bonjou, manman. Jodi a, mwen pa vin mande w richès ak enterè. Mwen pa vin mande w kòb pou m soti pou m al flannen. Mwen pa vin mande w kòb pou m achte bèl pantalon, bèl tenis pou m mete nan pye m. Men jodi a, mwen vin di w enpòtans ou gen nan zye m. Mwen vin di w, si w pa t egziste sou tè sa, mwen pa t ap gen okenn enpòtans nan zye pèsòn. Manman, jodi a mwen vin di w mèsi pou tout sa ke ou fè pou mwen yo, pou tout soufrans ke ou pase pou mwen yo, tout imilyasyon ou pran nan men moun pou mwen. Depi avan mwen fèt, mwen fè w soufri anpil, anpil doulè. W ap al lopital, w ap pran piki, w ap bwè medikaman, y ap fè w mache anpil, yon fason pou w kapab pwoteje m moman ke mwen te nan vant. Lè pou mwen fèt, ou soufri anpil, ou rele anpil, ou te ka menm mouri yon fason pou te kapab ban m lavi, pou m te kapab egziste nan mond sa. Jodi a mwen vle di w, ou enpòtan pou mwen anpil. Si w pa t la, mwen pa t konn kiyès mwen te kapab ye, kapab nenpòt sa k pa t bon nan mond lan. Men se gras a ou menm, jounen jodi a, mwen moun ki mwen ye a. Mwen pa rich, men mwen gen valè nan zye tout moun. Manman, ou se sèl fanm si m pèdi nan mond sa ke mwen p ap janm kapab rekipere ankò. Ou se premye fanm Bondye voye sou tè a pou ban m lavi. Se manje nan bouch ou ki grandi m, si m ka moun mwen ye jodi a, se gras a ou menm. Jodi a se jou pa w, se jou tout manman. Mwen vle fè tout manman konnen enpòtans yo. Mwen vle fè nou konnen mwen p ap tann se lè nou mouri pou m ap panse ke nou te enpòtan pou mwen. Men se lè nou vivan pou m fè nou konnen ke nou se pi gwo richès ki te ka gen nan mond lan. Mwen vle di nou mwen renmen nou anpil e nou se tout pou mwen. Bòn fèt manman. Bòn fèt ak tout manman. Bòn fèt ak tout fanm ki egziste nan mond lan. Mwen renmen nou anpil. Nou se vi m, espwa m, richès mwen. Nou se san k ap koule nan venn mwen. Nou se sa ki konn doulè vant mwen lè m grangou. Nou se dlo ki pou benyen m, ki pou mete frechè sou mwen. Mwen renmen nou anpil antanke fanm e mwen respekte nou. Je t'aime ak tout manman. Se Johnito.